Yon salitasyon espesyal pou chak grenn moun k ap gade m e chak grenn moun k ap tande sa m pral di la. M swete ke gras Bondye, benediksyon Bondye e pwoteksyon l kouvri w. Nan mond sa n ap viv la, ou bezwen pwoteksyon Bondye. E pou moun ki pa konnen, non an se Duckenson, Maestro Duckenson. Se frè w, se zanmi w. Nou pote yon medikaman pou ou. Yon medikaman k ap bon pou ou. M swete apre ke w fin tande medikaman sa, apre w fin fè l, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w, konsa yo menm tou, yo pral gen medikaman sa, e m panse k ap ede yo anpil tou. Menm jan li menm medikaman sa pral ede w, medikaman sa pral ede yo tou. Se vre ou resevwa anpil odyo, anpil videyo sou telefòn ou, oubyen swa ou tande sou telefòn yon lòt moun ki pale, ki di men ki prekosyon nou dwe pran, men kisa nou dwe pran kont epidemi sa k ap fè ravaj nan lemond antye aktyèlman. Men mwen menm m pa yon medsen, m pa yon doktè, m pa yon medsen fèy jan yo di a. Tou senpleman m pote yon medikaman pou ou. Medikaman sa ke m pote pou ou a, kisa l ye? Li rezime nan yon fraz sèlman, mete Jezi nan bak ou. Kèlkeswa moun ki vle konfwonte avèk difikilte, avèk pwoblèm, avèk sousi lavi, avèk maladi, kèlkeswa sa ki genyen nan mond aktyèlman la, sifi ke ou mete Jezi nan bak ou. Sa a se medikaman ke mwen menm m pote pou ou. Mete Jezi nan bak ou. Meyè medikaman ki egziste nan moman sa a, meyè medikaman ki te deja egziste e ki toujou egziste nan moman sa a se mete Jezi nan bak ou. Mete Jezi nan bak ou oubyen aksepte Jezi. Aksepte Jezi. Kisa sa koute yon moun pou l fèmen anndan kay li pandan plizyè jou pou evite yon maladi detwi kò a e aprè moun sa vin mouri li pèdi nanm ni? Sa pa koute moun nan anyen. Donk, ou menm k ap tande m la, si ou te gentan aksepte Jezi deja, nou konseye w ke w pran sa oserye, plis oserye chak jou. Chak jou pi plis, pran sa oserye. E ou menm k ap tande m la, si ou potko mete Jezi nan bak ou, degaje w fè sa. Paske bagay yo p ap dous. Ou wè sa k ap pase nan mond lan la, ti epidemi sa kijan l boulvèse lemond lan. Gen bagay ki pi rèd ki pral vini. Sa a poko anyen devan sa ki gen pou rive mond nan mond sa a. Donk, il suffit ke ou menm ki poko aksepte Jezi, ke ou ale ou aksepte Jezi, ke ou met Jezi nan bak ou. Sa ap ede w. Non sèlman l ap ede w konfwonte pwoblèm e difikilte w ap rankontre nan lavi a, men ou gen yon ou gen yon esperans ki pa piti. Ou gen yon esperans ki pa piti. Se vre maladi yo ka vini yo detwi kò a, men si w aksepte Jezi, si w pran meyè medikaman sa ki se aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou, kòm mèt ou, kòm gid ou, kòm pwoteksyon w, kòm tout bagay pou ou, se sur ke menm si maladi ta detwi kò sa, li p ap ka detwi nanm nan. W ap gen yon esperans ke w ap mouri, men w ap reviv ankò. Donk, nou swete w pran sa a kè. Nou swete w pran sa a kè. Aksepte Jezi. E ou menm ki te aksepte l deja, nou swete w kenbe la, pa lage, paske pita pral pi tris. Nou swete ke gras Bondye kouvri w.